Alphonse GPT 4 tèt, anba kòd. Tòg Kelly alyas Ti Mikwo, anba kòd. Jeremi, Okay, Pòtoprens, anba kòd. Anyen menm, kòmandan cheri, m pa konn anyen baby, m pa konn anyen. Bon, konbyen ravèt ou kidnape deja? M kidnape 2 ravèt. Rezon k fè m te kidnape 2 ravèt kòmandan cheri, ou wè m pap ba w manti. Nou pa ban m kou, nou pa bat mwen, men nou wonfle m, m pap bay manti. Ou wè, manti m te ba w deja, m te di w e te yon sèl ravèt. Men e 2 ravèt m te kidnape. Men bagay la pale anpil nan vil la, kòmsi w kidnape twòp ravèt, oubyen lè fini tou, ou kidnape anpil mayengwen tou, poukisa? Mayengwen yo kòmandan, sa k fè m kidnape mayengwen yo, e paske mayengwen yo ap plede mòde m. Lè yo mòde m konsa, yo ban m maladi, yo ban m lafyèv, yo ban m plizyè lòt maladi. Kòmandan, m pa konn anyen de mayengwen yo, m pa konn anyen. Bon, moun nan zòn nan di konsa ke ou gen anpil zam a pike. Ah, kòmandan, zam a pike m genyen yo, e te 2 epeng ti tèt frann fwa avèk yon epeng cheve m te genyen, m te pase nan zòrèy mwen, lè zòrèy mwen grate m, kounye a la, lè mayengwen yo vin sou mwen, y ap pike m, m pa t gen anyen pou m te defann mwen, m te rale epeng frann fwa a sou yo, epi pou m te ka pran yo, pou m te ka mete yo nan yon fason pou fanmi yo te ka peye pou kont zak malonèt yo fè sou mwen deja, kòmandan. M pa konn anyen, kòmandan. Kwè m di w, m pa konn anyen vre, kòmandan. M pa konn anyen. Men kòm, ban m di w, men konbyen moun ou gen avè w pou ta fè kidnapin sa yo? Nan moun m gen avè m nan, m gen. Ja. E, Previ kòman w rele? Bon, mwen menm, e kòmandan m rele, e Tòg Kelly. Tòg Kelly ou rele? Wi. Konbyen foumi fou ke w abitye tiye deja pou kòb? Bon, foumi sa ke m tiye foumi, paske kòmsi se. Konbyen ou tiye, m pa mande w sa k fè w tiye l. Men kòmandan kòmsi, bon, talè m t ap pale, bon, te. Pa bege, konbyen foumi fou ou tiye deja pou zak malonèt ke w fè sou yo? 10. Poukisa w tiye yo? Bon, paske kòmsi lè m met manje m la, yo toujou kòmsi vin antre nan manje a, yo gon jan, yo wonyen manje a sou kote. Kòmsi men sa fè m mal tou, kòmandan, men ou ka konprann tou. Yo di m konsa w tiye anpil rat. Wi, rat yo kòmsi se bagay la m met pou yo, wi, e ratatouy. Ou pa met pwazon pou yo? Wi. Yo di m konsa w gen gwo, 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 gwo tonton zam frann fwa. Wi, kòmandan, sa ye vre. Zam frann fwa yo, kòmandan. Ki zam yo ye? Ban m tout kalite zam ou genyen yo. M gen epeng ti tèt. Ankò. M gen epeng sa ou konn tache cheve a. Ankò. M gen sa ou konn pase nan zòrèy la. Ankò. E pa ankò non, kòmandan. Pa gen ankò? Non. Gon dènye ou pa di m. M pa wè kisa non, kòmandan. Ou pa wè kisa? Non. Ou pa wè kisa? M pa wè kisa non, kòmandan. E grenn klou m te jwenn sere nan kwen dan w lan, sa w ta pral fè avè l? An, klou djabit la? Wi. Se pou lè m gon ti bagay kòmsi k ap grate m toujou, kòmandan. Pitit kiyès ou ye? Kòman manman w rele? Kòman papa w rele? Manman m rele Zre. Papa m rele Curse.